Yeah. Koulè lakay li ye. Yeah, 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 yeah. Koulè lakay li ye. Koulè lakay li ye. Gen yon atis nan HMI la ki te prezante tèt li nan yon live, li te rele l Trinite, e nou konnen Trinite ki siyifikasyon l se yon sèl Dye an 3 pèsòn. Men live sa li te rezime li, li te fè konnen ke Trinite pa l lan, li vle di rap, konpa epi afwo. Salut tout moun, kòman nou ye? Byenvini sou platfòm pa w lan. Non pa mwen se Jean Decius, n ap prezante w jounal atis yo. Nan soti jounal nou, nou pral fè yon ti pale de Roody Roodboy, kote ke Roody Roodboy pral chavire game nan. Jan ke nou wè, Roody Roodboy, li te lage yon pòs sou Instagram, nou pral fè yon ti pale de li. E anplis, li lage yon teaser video, e teaser video sa ap fè anpil pale sou rezo sosyo yo. Nou pral pale de tout sa yo avèk ou. Ou menm si se pou la premyè fwa ke wap vizite chanèl la, ou vle fè pati de fanmi sa, toujou rete enfòme avèk nou e konn tout sa kap pase nan HMI la, abòne kounye a, paske ou pap rate e ou pap pèdi sa. Mèsi tou avèk tout abòne nou, avèk tout moun ki gentan like, kòmante epi pataje tout travay ke nou menm nou fè pou nou ka rive pi lwen ke sa e l enpòtan anpil. Avan ke nou antre nan sijè ke nou pral debat sou Roody Roodboy lan pou nou ba ou plis enfòmasyon, n ap envite ou gade nan poz ke nou pral pran yon jèn atis ki rele Jilomani ki fè yon mizik, e mizik sa li menm li bèl anpil, mizik lan li menm li rele Fèzè. M pral ba nou goute yon ti kal ladann, n ap gen link lan nan deskripsyon videyo sa, nou kapab toujou ale nan link ki nan deskripsyon an pou nou kapab gade full videyo an, pa bliye ale ba li love la. N ap pran ti kout poz epi n ap retounen talè. Tèt tonton an, lakou trankil, le 17, Kristal, Jeneral 17. Sa klè! W ap mache pale mal, chache travay pou n fè. W ap pran bon jan, peye lòt sou tè. Valè Bondye, mwen sèvi Lisifè. Dèyè do m chwazi di tout kenbe. Sa l ye, wow, wow, sa l ye. Gad tout tè, wow, wow, gad fèzè. Tounen apre poz lan, M byen kontan ke nou menm nou sot enjoy Djilomani, si ke nou renmen sa nou sot tande an, lage yon kòmantè fè m konnen opinyon ou sou ti jèn atis sa. Nou antre nan manman dosye an kote ke nou pral pale de Roody Roodboy ke nou konnen kap reprezante nou, pa bliye ke m te fè yon videyo sou sa deja, nan Native Festival nan lakou Cancun Mexico kote ke Roody Roodboy li pral reprezante peyi an nan festival sila. Nou vin pale de yon pòs ke Roody Roodboy li menm li fè, e pòs sa li vrèman enteresan, nou pral li pòs lan pou ou, wap wè egzakteman kisa ke Roody Roodboy li menm li di. Roody Roodboy di konsa nan pòs ke l fè sou Instagram nan, li te fè yon poze sou itilize beat rap kreyòl men gon manadjè ki fè li kèk pwopozisyon avèk kèk beat li pa ka refize sa yo. Nan kontinite pòs lan, Roody Roodboy fè tout moun konnen ke lap vini, li pral chèche ansyen Roody Roodboy lan. Epi li mete hashtag pral gen gou nan dyòl yo. Ke se kounye a pral gen gou nan dyòl yo. Kisa nou panse de pòs sa nou menm fanatik yo? Nap kontinye avèk dosye Roody Roodboy la, nou wè ki lage yon bout videyo sou YouTube kote ke Roody Roodboy fè konnen li gon bagay kap kwit, li gon bagay kap vini le 24 mas kap vini la apati de 7 è PM. Nan pòs ke l fè a, nou kapab wè tit mizik la, li rele se Fo fim kap fèt. Nan Instagram li, li poste menm ti bout videyo sa, li fè tout moun konnen siveye dat la, sonje dat sa, 24 mas pral gen pwoblèm nan game nan, li la, li nan mitan tout moun, li pou kont li. Pou mwen menm, kisa m panse de tit sa Roody Roodboy li menm li vin avè l fè konnen ke se fo fim k ap fèt. Nou wè bèl videyo Wendyy li menm li sot lage an. E valè pale anpil ke videyo mizik sa li menm li fè. E nou sonje Roody Roodboy li te gen yon pòs ke li te fè, li te fè konnen ke li sispèk ane sa HMI la ap gen anpil bèl bout videyo. So se yon ane an gè. Roody Roodboy li menm li deklare ke li menm li an gè, li pral travay, li nan challenge, li pral ba nou gou bouch nou, li pral fè nou wè pi bèl bagay e tout sa k ap fèt yo la se fo fim yo ye, tou antre dirèk pou fè w wè a kiyès li annafè e a kiyès l ap pale, li pa lòt ke Sikin nan. So n ap ret tann 24 mas k ap vini la a 7 è tapan Roody Roodboy li menm li pral frape. Li pral frape an granmoun. Di m kisa ke w panse sou ti bout videyo Roody Roodboy li menm li lage a. Èske se fo fim ki pral fèt tout bon vre? Jan ke Wendyy di l, depi l pa gen W devan non l, sèke li pa bon. Èske Roody Roodboy li menm l ap kenbe challenge la? Èske l ap fè nou wè W tounen M? Nou poko konnen, men n ap ret tann pou nou wè sa ki pral pase a. Nou renmen challenge lan, atis yo vle fè game nan, vle fè rap kreyòl chanje nivo kote ke Roody Roodboy li fon ti kite pati chante a, pati afro a, li pral antre dirèkteman pou li frape nan rap la. E nou konnen domèn Roody Roodboy nan tout sa l pase, nou konnen kisa atis sa li menm li peze tou nan HMI la. Se la ke nou chwazi mete yon fen avèk videyo sa, pa bliye bay videyo yon like, kòmante di nou kisa ke w panse sou fo fim k ap fèt Roody Roodboy li menm li pral lage a. Ou menm si w gen biznis oubyen ou gen mizik ou ta vle pwomote, ou kapab fè chwa de Koulè Lakay, nou la, de bra nou ouvri n ap ret tann jèn atis ki vle travay avèk nou, nou la avèk kè kontan pou nou resevwa tout moun ki vle pataje, tout moun ki vle fè HMI lan vin pi gran, nou mete de bra nou ouvè pou nou akeyi tout moun. Ou kapab kontakte nou sou 617 447 43 11 sou WhatsApp, konsa tou ou kapab itilize email nou an ki se koulelakay28@gmail.com, ou kapab email nou pou nou menm pou nou kapab antre an kontak epi konsa ou kapab jwenn pwomosyon pa w lan. N ap tou pwofite di w, envite zanmi w vin fè pati de fanmi sa, konsa w ap ede nou grandi pi rapid e ale pi rapid pou travay la li menm li kapab fèt pi rapid pou m toujou ka pote pi bon nouvèl avèk kè kontan, avèk anpil jwa nan kè m pou nou menm. Se la ke mwen menm, mwen chwazi mete yon fen avèk jounal atis yo. N ap wè byento pou yon lòt videyo. Se sèl koulè lakay, menm lè w pa lakay ou, ou santi w lakay ou. Gade kote m ye la kounya la, m nan ofis mwen avè la. Ak koulè lakay, w ap santi w lakay ou. Koulè lakay. HMI la, pa ezite abòne sou chanèl sa. Si w bezwen konnen story sou atis yo, pa ezite abòne sou chanèl sa. Koulè lakay li ye, koulè lakay li ye.